se yon Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, Ayiti, Brezil, Meksik, Lèzetazini oubyen Lafrans, Chili, ebyen videyo sa se pou ou. Pa deplase paske mwen gen anpil anpil enfòmasyon ke mwen pote pou ou ladan l. Poukisa an 2022 sa yon jèn Ayisyen ta sipoze yon freelancer? M pral ba ou plizyè rezon ki ap demontre ou A plis B ke freelancer se youn nan meyè opsyon pou yon jèn Ayisyen ki ap viv nan youn nan peyi m sot site la yo nan ane 2022 a la. Si w ap viv an Ayiti, nou konnen kòman bagay la ye an Ayiti, pa genyen travay. Ou te mèt fè etid ou, nenpòt ki etid ou te fè, avèk onè ou gradye, ebyen ou gen dwa wè yon moun ki te etidye medsin, nan kèlke zane se chofè moto li ye an Ayiti. Sa a pa genyen dout de sla paske si paran ou pa gen posibilite pou yo ouvri yon klinik pou ou oubyen pou ou kapab degaje ou jwenn yon moun nan gouvèneman ki ba ou yon dyòb, ebyen li vrèman difisil pou moun ki Ayiti, nou pa a sòti de la. Repiblik Dominikèn, nou konnen gen anpil Ayisyen ki ap viv isit la, men bagay yo pa fin tèlman bon pou majorite ladan yo. Nou pap bay tèt nou manti, genyen kesyon imigrasyon, majorite nan moun sa yo pa gen papye, e yo mande ou fòk ou gen rezidans pou kapab jwenn yon travay ki plizoumwen nan Repiblik Dominikèn. Lè ou rive Chili oubyen Brezil oubyen nan lòt peyi sa yo tankou Meksik, se yon peyi ke ou fèk antre. E gen yon nouvo lang pou al pale tankou espanyòl oubyen nan ka si w ap viv Lèzetazini fòk ou konprann byen anglè a avan w resi jwenn yon djòb. Si ou pa antre Ozetazini avèk rezidans, pou w jwenn yon travay ki diy, ki ap peye w yon salè ki plizoumwen, li yon ti jan vrèman konplike pou yon jèn Ayisyen. Moun ki ap viv Chili, Brezil yo, ankò se la menm choz. Fòk dabò ou konn pale espanyòl, fòk ou te gentan gen yon kontak, fòk ou gentan adapte w avèk peyi a, ebyen pandan tout tan sa w ap fè pou adaptasyon an, fòk ou manje, fòk ou bwè. Donk videyo sa se pou tout moun tankou m ki se yon imigran, ke bagay yo pa fin bon nan men w, ou pa gen yon milyon dola sou bank account ou nan moman m ap pale ansanm avèk ou a, epi ou pa genyen sifizamman de fon pou ou te kapab envesti nan yon biznis tankou dropshipping oubyen nenpòt biznis fizik ke l ta ye a, ou se yon etidyan, ou se yon imigran, ebyen 2022 sa a, m pral ba ou plizyè rezon ki fè ke ou ta sipoze yon freelancer menm jan ansanm avèk mwen. Pa deplase, m ap vini touswit. Mwen pral pran egzanp ansanm avèk nou Fiverr. Fiverr se yon platfòm ke mwen renmen anpil, se li menm majorite fwa yo ke mwen itilize kòm sous de revni m. Li se yon platfòm ki ofri plis pase 500 tip de sèvis diferan. Li genyen anviwon plis ke 3.42 milyon de moun ki ap achte sou Fiverr aktif. Se pa kòmsi yon moun ki vini la, ki tonbe sou li k vin achte. Non, sa moun sa yo pa konte. Se moun ki toujou ap achte sou Fiverr. Se moun ki toujou vin chèche sèvis sou Fiverr. Li estime a anviwon 3.42 milyon moun ki ap achte chak jou sou Fiverr. Donk, nimewo sa yo, li kapab ogmante paske nou nan 2022, sa se chif m ap ba ou ke estimasyon ke yo te fèt an 2020. Majorite moun ki, pa egzanp, nan zòn Azi, nan zòn End, nan zòn Vyetnam, majorite antrepriz yo kounya la, yo prefere travay ansanm avèk freelancer. Poutèt kisa? Yo p ap peye asirans travay pou yo. W ap jwenn majorite nan freelancer sa yo ki ap fè yon travay pou ou a pi bon pri. E otomatikman travay la fini, ou fini kontra w ansanm avèk freelancer a, donk ou pa gen pou ap peye e asirans sante, asirans travay, tout jan de bagay sa yo. Donk, nan zòn tankou Vyetnam, nan zòn tankou End, nan zòn tankou Singapou, genyen plis pase, tande byen, plis ke 50 pousan jèn ki ap travay kòm freelance. Swa sou yon platfòm dijital oubyen ki ap travay de fason lokal. Donk, jèn ayisyen se youn nan moun ki rete deyò. Pa egzanp mwen menm, m ap travay sou Fiverr depi an 2019, mwen ap travay pou plis pase 15 peyi diferan. Mwen gen kliyan nan plis pase 15 peyi diferan. Pami lèkèl majorite kliyan mwen genyen yo, yo Ozetazini, mwen gen kliyan Kanada, mwen gen kliyan an Ayiti, Repiblik Dominikèn, mwen gen kliyan Chili, m gen kliyan Mawòk, mwen gen kliyan jis an Ostrali, mwen gen kliyan tou ki ap viv Womani. Peyi sa yo m pa menm konnen ki kote yo byen sitiye nan map la, men tandiske mwen travay pou kliyan ansanm avèk yo. Mwen pral ba ou plizyè rezon la kounya la ki fè ou ta sipoze yon freelancer, yon jèn ayisyen ki pap travay, ki pa gen yon milyon dola, ki pa gen sifizamman de kòb pou li ta envesti nan yon biznis. Ebyen mwen pral ba ou 2 rezon ki fè ke 2022 sa a se ane pa w, se ane ou ta sipoze pase a laksyon. Pa bliye mwen se Jean Max Hilaire, ou sou Ilmax TV. Si w ap swiv nou sou Facebook, pa bliye like paj la. Si se sou YouTube w ap gade nou, pa bliye tou abòne ansanm avèk nou pou w kapab jwenn tout jan de enfòmasyon sa yo sou sa ki gen rapò ansanm avèk freelance. Premye rezon ki koz ke ou ta sipoze travay tankou yon freelancer, rezon an senp, se paske nan domèn ke ou aprann nan, nan domèn ke ou etidye a, ou kapab ofri sèvis ou pou li. Li pa menm jan avèk yon dyòb ke ou pral mande, yon dyòb yo pral di w fòk ou genyen 5, fòk ou genyen 10 an deksperyans, fòk ou gen yon parenn, fòk ou gen marenn. Nan ka medam yo, dèfwa, yo konn menm rive pou yo mande, fòk medam yo, an echanj de dyòb la, yo vin swa madanm oubyen ti mennaj patwon an. Donk, lè ou se yon freelancer, ou genyen tout potansyalite, ou genyen tout chans ou pou travay nan domèn ke ou renmen, nan domèn ke ou etidye, nan domèn ke ou santi ou menm ou anvi travay ladan l. Si ou se yon graphic designer menm jan ansanm avèk mwen, ou kapab deside ou travay nan kategori graphic design. Paske nou konnen gen anpil jèn an Ayiti, ki Repiblik Dominikèn, ki nan tout lòt peyi sa yo, yo ap travay nan yon djòb nan yon restoran, tandiske yo pa t fè kou kwizin, yo pa t nan gastwonomi. Genyen jèn ki te fè medsin, ke nan moman sa a, y ap travay nan yon lòt branch, paske se konsa lavi a vini pou yo. Men, youn nan chans ou genyen lè w se yon freelancer, ou kapab travay nan domèn ke ou aprann nan. Dezyèm rezon ki fè ke ou ta sipoze yon freelancer pou 2022 a, se ke 100 pou 100 kòb ke ou fè kòm yon freelancer, li pou ou. Li pou ou, ou pa gen pou pataje l avèk pèsòn. Nan ka pa m nan, mwen te sipèvizè nan yon konpayi ki vrèman rekoni isit Repiblik Dominikèn, mwen te sipèvizè nan depatman graphic design. Donk, lè mwen travay pou yon kliyan, kòb la li pa pou mwen, se apèn 20 pousan ke yo ban mwen ladan li, dèfwa li konn menm a 10 pousan, e sesi se paske mwen te gen chans, se paske m te sipèvizè. Men yon moun ki ap travay nòmal, ou genyen yon pri fiks, yo peye w tan valè kòb lemwa, pe enpòt valè kòb antrepriz la fè. Men lè w se yon freelancer, pa egzanp ou gen yon kliyan ki rele w pou fè yon travay la, ou fè travay la, kliyan an peye w, 100 pou 100 lajan an, li pou ou, ou pa gen pou pataje li ansanm avèk bòs, ou pa gen pou pataje li ansanm avèk pèsòn. Amwens ke w ap travay sou yon platfòm tankou Fiverr oubyen tankou Upwork oubyen tankou Coursera, ou kapab, e platfòm nan li kapab touche yon pousantaj, men aprè sa, tout kòb ki vini sou akawont ou an, li totalman pou ou. Twazyèm rezon ki fè ke w ta sipoze yon freelancer pou 2022 a, se ke ou kapab kòmanse gen popilarite nan domèn ou an. Lè ou se yon freelancer, ou se yon graphic designer, bagay la se de bouch an bouch li pale. Ou fin bay yon kliyan yon bon sèvis, ebyen li kapab rekòmande yon lòt zanmi l, yon lòt fanmi l, yon lòt moun de sèvis ou a. Sa vle di ou kapab kòmanse vin popilè lè ou se yon freelancer, lè ou ap travay e sitou ou bay yon sèvis de kalite epi kliyan yo, yo rekòmande w ansanm avèk lòt moun. Ki diferan lè w ap travay nan yon konpayi, lè w ap travay nan konpayi an de 8 è a 5 è oubyen de 9 è a 6 è, ou se pwopriyete prive konpayi w ap travay la. Donk ou te mèt bon tout jan ou bon, ou pa kapab travay di m ap travay avèk moun sa a e moun sa a. Non, se mèt travay la ki deside avèk ki moun w ap travay. Donk ou pa mèt tèt ou toutotan ou nan peryòd orè laboral la. Men lè w se yon freelancer, ou kapab kòmanse vin popilè, moun kapab kòmanse rekòmande w, ou kapab mete pri pa w sou travay ou, se youn nan benefis ke yon freelancer li menm li genyen an 2022 sa. Katriyèm rezon ki fè w ta sipoze yon freelancer pou 2022 a, jèn ayisyen, se ke ou se bòs pwòp tèt pa w. Ou travay lè w vle. Ou kapab travay pandan ou avèk pijama w sou ou anndan lakay ou. Ou kapab travay pandan ou an vwayaj, ou an vakans, depi ou genyen koneksyon a entènèt, pa egzanp nan ka pa m nan, mwen sèlman bezwen yon konpitè, yon koneksyon entènèt, kouran, epi mwen travay nenpòt kote m ye, mwen mèt lakay mwen, mwen mèt sou kabann lakay mwen, mwen mèt nan lari, mwen mèt an vakans, mwen genyen disponibilite pou m travay jan m vle. Mwen gen dwa a la plaj, mwen just gen yon laptop devan m, epi m ap fè lajan. Se youn nan avantaj ke w genyen lè w se yon freelancer. Senkyèm rezon an, se kesyon tan. Se prèske menm jan avèk rezon an avan an, ou genyen tan w, ou kapab di jodi a la m ap travay, demen si Dye ve m gen dwa di m pral regle yon lòt afè pèsonèl mwen, m p ap travay jodi a, ou kapab jere tan ou lè ou se yon freelancer. Ou kapab di bon, m ap kòmanse travay a 9 è, m ap fè 2 zè travay, epi that's it, mwen fini pou jounen an. Mwen kapab di mwen ap fè freelance pou a tan plen. Mwen gen dwa di mwen ap travay freelance sèlman 4 è de tan pa jou. Ou jere tan ou jan w vle. Sizyèm rezon, se youn nan rezon ke mwen menm mwen pi renmen lè w ap travay kòm yon freelancer. Ou genyen sekirite nan moman kriz. 2020, ane 2020 k sot pase a, se yon ane ki montre ke pa genyen okenn djòb ki garanti. Ou gen dwa jodi a ou leve kòm anplwaye, demen si Dye ve, genyen yon pwoblèm ki pase atravè lemond, epi tou, tout biznis, tout antrepriz oblije fèmen pòt yo, ebyen travay sa w te genyen ki se te revni pèsonèl prensipal ou, ebyen ou tonbe nan cho, ou tonbe nan kouri, paske 2020 sot montre nou vrèman vre ke pa genyen ankenn djòb ki garanti a 100 pou 100. Pandan ke mwen menm m te sipèvizè de 2016 a 2019, mwen vin kite travay la, chans pou mwen, fen ane 2019 mwen kite travay la, mwen kòmanse travay kòm yon freelancer, epi kòmansman 2020, peyi a fèmen. Pandan tout antrepriz fèmen, ankenn moun p ap touche, mwen menm mwen chita anndan lakay mwen, m ap manje, m ap bwè, mwen gen yon òdinatè avèk kouran, avèk entènèt, ebyen m ap travay pou moun nan tout lemond antye. Mwen sot di nou mwen travay pou plis pase moun ki nan 15 peyi diferan. Mwen travay pou moun an Ajantin, Ozetazini, Kanada, an Frans, mwen travay pou moun ki Panama, mwen travay pou moun ki an Mawòk, mwen travay pou moun ki an Gine. Pandan mwen chita isit la an Amerik la. Donk sa se youn nan garanti, sa se youn nan avantaj ke ou genyen lè ou se yon freelancer. Epi, dènye rezon, n ap rete la nan dènye rezon ki fè ke ou kapab yon freelancer. Sa vle di ou menm ou kapab grandi tèt ou nan nivo ke ou vle. Ou gen dwa di m ap travay kòm freelancer nan part times, sa vle di ou gen dwa di m ap travay 2, 3, 4 èdtan pa jou, oubyen ou gen dwa di w ap travay full times kòm freelancer. Sa li menm l ap ede ou grandi pèsonèlman, finansyèman, epi tou ou kapab rive limit lan se ou menm ki mete l. Ou gen dwa rive kote ou vle nan kesyon freelance, men limit lan se ou menm ki mete li. Donk, pou tout rezon sa yo, avèk yon pil lòt rezon ankò ke nou pa gentan di nan videyo sa, paske nou pa vle fè li twò long, se rezon ki fè ke yon jèn ayisyen nan moman an la, ki pa gen paran yo ki gen bagay nan men yo ki kapab kore yo, ki pa gen yon kòb pou yo ta kapab envesti swa nan yon biznis fizik oubyen yon biznis online, freelance se youn nan meyè opsyon ke ou genyen nan moman an, whatever kote w ye a. E youn nan bagay ki bon se ke pa gen nan yon peyi ou ye, pa gen yon kote w ye ke ou pa kapab travay kòm freelancer. Ou gen dwa Jeremi, ou Gonayiv, ou Lagonav, pou moun ki an Ayiti yo, sa k Sendomeng yo kapab chita anndan lakay ou, epi w ap travay. Moun ki Chili yo, moun ki Brezil, olye pou pral pran fredi pou pral travay pou yon ti grap de monnen, ou kapab chwazi freelance. Men, atansyon, mwen pa di ankenn moun kite travay yo pou yo al travay kòm freelancer. Mwen pa janm di sa, se rekòmandasyon mwen ba ou, sitou pou moun ki p ap travay oubyen bagay yo pa fin tèlman bon nan men yo. Mwen garanti ou, eseye freelance. Si ou ta vle aprann kòman ou travay kòm freelancer, pa egzanp, egzakteman sou Fiverr, genyen yon kou sou paj Ret Branche Academy an, ou kapab tcheke kou sa a, l ap detaye an lon e an laj kòman ou kapab aplike pou travay sou Fiverr kòm yon freelancer. Mwen di nou deja li genyen plis ke 500 kategori ke ou kapab travay ladan li. Donk, nenpòt talan ke ou genyen an, ou kapab mete li o sèvis lemond epi y ap ofri w lajan pou talan sa. Donk, si w te renmen videyo a, pa bliye like li, pataje l avèk yon zanmi w, pataje li nan tout gwoup, epi n ap wè nan yon pwochen videyo. A trè byento. Bye!